Mes amours, sa depann de lè w pral gad videyo a, ok. Jodi a la m vin ak yon ti resèt trè senp pou nou. Ou menm ki abòne avè m deja, mwen di w yon gran mèsi. Ou menm ki poko fè sa, tanpri, pandan w ap gad videyo a, fè sa pou nou. Dakò? Epi, ou p ap regrèt sa. Ou menm k ap gade m pou la premye fwa, byenvni sou kanal la. Ban m yon ti like, pataje videyo a pou nou. M ap byen kontan fè sa, epi tou kite kòmantè pou nou, m ap byen kontan reponn nou nan kòmantè yo. Jodi a resèt mwen gen pou nou yon ti poul boukannen nan fou m pral fè. Donk sa se poul la, ok. Sa m gentan lave l deja, m netwaye l, m lave l. Sa se epis. Yon epis prepare m fè. Yon ti epis prepare. Sa se ji sitwon. Yon ti poud magi. Paprika. Sa se paprika, ok. Sa se safran. E pimenta. Sa se pwav moulen, ok. Avèk sèl, sèlman. Ok, kounya la m pral melanje epis yo. M mete ladan. Mete sitwon an, mete sitwon nan epis lan. Mete poud magi a. Ok, m mete yon ti kal paprika ladan. Mete yon ti poud safran. Safran ap ba l yon bon ti gou, epi l ap ba l koulè tou, avèk pwav la. Dakò, mes amours, ti bagay trè senp la. Mete yon ti sèl ladan. Yon ti sèl la, ok. Byen pase mete ti epis yo la. Ok, sèlman li gen ti dlo ladan. Anvan mwen mete epis lan ladan, m ap pike yo pou asid la ka byen antre ladan. Dakò, m te kòmanse pike yo deja, wi, m ap montre nou kòman m fè l mwen menm, dakò? Mwen jan m pike yo pou asid la ka byen antre. Ok. Pou epis ka byen antre ladan. M te gentan pike yo deja. Ok, mes amours, m koupe ti dlo k ladan nan. Paske poul la, ou konnen, pou sa yo bay, yo pral fè anpil dlo. Mete epis la ladan. Ok. La se byen marine an. Mwen lè m souke l konsa pito. Ok. Ok. Yon jan li ye. Men jan li ye nan epis lan. Kounya la, m pral kite l byen marine la pou yon 2 zèdtan, dakò? M pral kite l byen marine nan ti epis lan, m ap kite l fè 2 zèdtan, m pral mete l nan frijidè pou l fè 2 zèdtan. Aprè 2 zèdtan, e m ap vini ansanm avè l pou m montre nou kòman l sòti. Dakò, mes amours? Men vyann nan, men li gentan fè 2 zèdtan nan epis la. Si w gen tan, ou ka kite fè plis tan toujou. Men mwen, m pa gen tan devan m, m di l fè 2 zèdtan sèlman. Dakò, kounya la, m pral mete l nan dife. M pral mete l fè yon ti swe tou piti. Aprè sa, pou m ka mete l nan fou a, dakò? Lè l swe a, li pi bon toujou, asid lan plis penetre nan vyann nan. Ok, mes chéris, men asid la, m pral mete l fè yon ti swe sou dife a. Dakò, bon jan l ye. M pral mete l pou yon ti swe pou 15 minit. Dakò? Aprè sa, m ap retounen ansanm avèk nou, mes chéris. Ok, mes chéris. Men ni, m mete l fè yon ti swe. M pa kite l, li pa kuit non. Jan li ye a, li pa kuit. Yon ti swe m kite l tou piti fè. Kounya la, m pral mete l nan bòl sa pou m ka mete l nan fou a. Dakò? Ok. Bòl la pa bezwen gen anyen ladan l non, paske ou konnen. M te ka met yon ti lwil sou li akoz de poul lan li menm li pral fè dlo. Ok, poul la pral fè dlo li menm, m oblije pa mete anyen ladan ankò. Paske lè l fin fè dlo a, fò m retire dlo a ladan pou m ka mete l pou l ka pran koulè. Ok, bòl sa genlè twò piti, m mete nan pi gwo. M ap pran. Ok. Ok, mes chéries. Mwen mete sa sou li. Lè l fin bagay li bouyi, li kòmanse bagay li pral fè anpil dlo. M ap retire dlo a ladan ankò. Pou m ka mete l pou l ka boukannen byen. Dakò? Nou wè jan l ye, mes amours? M pral met yon ti kouvri la papye sa. Pou l ka byen kuit. Nou wè jan m kouvri l kounya la, m pral mete l nan fou a. M mete l nan fou a pou m fè l fè yon 30 minit. Apre 30 minit lan, m ap vin, m ap retire, apre 30 minit lan, m ap retire sa sou li. Pou m ka retire dlo yo ladan l. Apre sa pou m ka mete l pou l byen boukannen. Dakò, mes amours? Ok. Mes amours. Men ni mwen. La l gentan bagay li kuit la. Men sa m retire l pou m fè la. M ap retire sa sou li. M pral retire dlo k ladan l yo pou m ka mete l boukannen, dakò? M pral retire dlo sa ladan l paske dlo sa p ap sèch ladan l. Dakò, li gentan kuit la. Men jan li gentan kuit, li gentan kòmanse dekape. Men jan l ye. Kounya la, m pral retire dlo a ladan l pou m mete l nan fou an. M ap retounen ansanm avèk nou lè tout bagay fin byen boukannen, dakò?